Ou te, m sonje w te di m ou konn fè yon bagay. M pa konnen non papa. M pa Sa w te konn fè ankò? M pa konnen. Pa mete m nan zen Toto. Ok cheri, sa w pote pou nou la? M pa konnen non, m fin pran. M byen di w wi. M di w zozo m fin pran. Se sa m te di w. Zozo fin pran. Kiyès ou bezwen ba w zozo a? Moun ki vle. Ki moun ki vle mezanmi? Nan ki peyi w ap viv? Mezanmi ki moun ki vle? Likidasyon pa dire. Ann avanse. Kesyon sa. M poze w yon kesyon jan w bon poze moun kesyon poukisa m pa ka poze w kesyon. Poukisa w parèt ou mande m si m pa gen poukisa w pa mande m si m gen bann poukisa w pa mande m si m ka konyen w poukisa w pa mande m ki pozisyon prefere m. Pou m ka poze w lòt kesyon pou m ka fè swivi yo. Pou m konyen w ou oblije mande m si m gen mennaj pou m ka pran mennaj mwen gen a zozo m cheri. Menm si w te gen mennaj. Ah men poukisa w poze m kesyon sa ki enpòtans li? Menm si w te gen mennaj lè l ap regade m nan pou m ka poze w lòt kesyon. Ki enpòtans mennaj la genyen a zozo? M ka poze w lòt kesyon. Ok, repoze kesyon an cheri. Ou pa gen mennaj? Kot sa gade w cheri? Selibatè cheri, selibatè. Oh, kòman fè selibatè? Konnen menn, ap soufri. Cheri, banm di w, depi w ap fin di m selibatè la, m pral plenyen. Se chak tan m sonje m selibatè, m pral plenyen. Gen lò dezòd. Ah cheri, m ap soufri menn. M bezwen moun ki pou karese m, ban m lanmou menn. Gen lè w dezòd e sa k fè w selibatè? Of course m dezòd cheri, si m pa dezòd ou pral di ti lè w ap pale de mwen nan baz la e ti egare a wi. Humm, jan w fè a. E ti egare a wi. Ti egare a tèlman ap anmède m. Hein? E de ti egare a w pral rele m wi cheri. Sak pase? Anben m fin di w m pa gen mennaj wi. Sa n ap fè? Non, sa k fè m te poze w kesyon an, se paske pou jan m wè w dezòd, m ta pral mande w kijan mennaj ou fè avè w, paske ou dezòd. Si m gen mennaj, li fè jalouzi cheri, sa pou l fè? Vwala, se poutèt sa m poze w kesyon an, paske mwen menm m pa t ap kapab avè w. Hein? M pa t ap kapab avè w. Ou t ap kapab cheri. Ou pa nan, bon m di w, ou pa nan djaz la. Ou pa nan djaz la. Lè w jwenn yon nèg, lè w jwenn nèg k ap souse w byen cheri, k ap fout ou kout lang san bave cheri, ou te mèt wè nèg sa sou yon kabann yon lòt fanm, ou p ap di anyen non. Live ou an aswè a. Dwat o bi. E bi a sa wi. Oh ok. Bi live lan se dwat o bi aswè a cheri. Sa n ap fè? Ok. Sa w di m la? Wi. Ay vin lakay la. Bi a se dwat o bi. Vin nou vin fè live la lakay la. Vin fè live la lakay ou? Wap mòde bouch ou cheri, genlè sou konyen. Oh non, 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 son de, son abitid alò. Son abitid, oh, wap di m vin lakay ou wap mòde bouch ou cheri. Son abitid, non, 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 son abitid. Non, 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 cheri, m pa konprann ou. Wap di m vin lakay ou. Non, son abitid vrèman, son abitid. Vin lakay la non. Oh, oh, ou ta manje m? Non, non, Djidji. Non, son abitid, son abitid. Oh, son abitid. Yeah. Vin fè live la lakay la, sa k gen, gen bon entènèt? Oh, bon, ou wè m nan live ou a, m ap byen pase. Non, èske entènèt la swa? Èske m ap ka file kòmsi byen nan entènèt la? Sa vrèman enpòtan. Trè, trè swa. Konprann? Paske mwen menm m lou. A sa m ap sèvi yo lou. Men gwosè aparèy mwen, cheri. Aparèy mwen yo lou, yo gwo. Sa vle di fòk gen bon entènèt e pou nou, èske w konprann? Fò entènèt la lwil. Mèsi. Konprann? Wo debi. Wi. Bon entènèt. M ap ka telechaje tout bagay nèt. Tout bagay, tout sa w bezwen. Bagay la te mèt men longè n ap telechaje l. Oh! Ay, sa pa Fichye a te mèt men gwosè, men longè, telechaje. Sa pa anyen m di w. Oh! Pa fè m pale anpil. Bon bagay. Men sa n ap fè. M gentan di w sa pou fè a deja wi. Zozo n ap bay. Zozo m ap pran. Alèz. W ap pale avè m nan la wi. Fè m kontan wi. Pale avè m cheri. Pale avè m tou non. Non, pale avè m. Depi talè m ap pale a moun, m resi jwenn yon moun k ap pale avè m la, m kontan. Men m pale avè w plis ou pale avè m wi. Non men sa m renmen, dèfwa fò m sòti tèt mwen nan woutin nan. Ou konprann, ou ban m yon ti poz la, depi talè m ap fè tèt mwen fè m mal, moun ap fè m di de seri de bagay ke manman m pa renmen lè m ap di bagay sa yo. Manman m pa renmen sa tou. Yon lè m te vin nan live ou yo te voye l bay manman m di m li t ap kale m si l te prè m. Ok, ok, anben. Anben sa n ap fè? N ap pase manman nou nan betiz. N ap pale yon jan pou yo pa konprann. M genlè sa. On pòch? Oh. Hein? Ok. Mwen poze w kesyon, ou reponn menm jan ankò. Se konfime. S on pòch. Exactement. Se yon doum. Ok. Ou sa son doum. Ki pòz ou pi renmen, cheri? Ki pòz ou pi renmen? Poul boure. Ankò yon fwa, cheri, ou pa eksplike nou sa k poul boure a? Ah, tonton, ou konn poul boure pi byen pase m. Oh, kòman m konn poul boure a? M poko janm egzèse pòz sa non. Moun la konn kouche sou do yo boure l la, pye l anlè a, ou konnen. Ah, e pòz sa w renmen ou menm? Lè di ou renmen ap gade zozo a k ap antre anndan w. Paske se yon pozisyon. M pa konn poukisa medam yo lè yo nan poul boure a, yo toujou vle gade. Y ap leve tèt yo pou yo gade. Èske n pran feeling nan sa? Fò m wè kote w ap mete l. Hein? Fò m wè sa k ap antre a. Èske nou just ap gade oubyen sa nou gon feeling nan sa? Medam pale avè m. Paske m wè lè medam yo nan pozisyon e pran kabann oubyen nan poul boure a, medam yo toujou ap leve tèt yo, defwa y ap peze vant yo, y ap rale l moute, tankou pou yo gad bagay la k ap antre. Ki feeling nou jwenn nan sa? Pale avè m medam. Pa ban m manti, pa fè koken. Mande medam yo. Non, ou konn, ou di m ou konn fè l tou. Fò m wè, fò m wè sa k ap antre an. Wi, l se yon feeling anplis, daprè mwen menm. Daprè ou menm. Lè w ap gade l k ap deplwaye. Èske w se jan de fanm si w nan pran kabann, w ap simile krèk ou an menm tan tou? Oubyen ou just kite nèg la fè sa l ap fè a? M jis kite nèg la fè sa l ap fè a. Ou pa nan woule krèk ou an menm tan? Non. Oh, ok. Ok. Pa gen pwoblèm. E ti zozo oubyen gwo zozo? Enpòtan. Kesyon de baz. Entre deux. Sa sa vle di? Pa twò gwo, pa twò piti. Pa twò gwo, pa twò piti. Men si nèg la vin avèk yon ti zozo, sa w ap fè? M ka ret byen paske m deja la nan mal la. M pa presiye men m pa Kòman w nan mal la? Sa sa vle di? Men s on mal, yon ti zozo, yon ti zatiyèt langèt. S on mal. Lè w di ti zozo s on mal la cheri, mwen menm sa w fè, sa w voye m al fè la mwen menm? Ou voye m al pase grès kaka ou? Dakò. Hein? M ta renmen wè. Ou ta renmen wè ti zozo m nan? Ou pa kab dekouraje m konsa cheri. Fò voye yon mesaj damou bay tout nèg ti zozo, y compris Toto. Bon m pa renmen yo, m pral voye mesaj damou. Bon voye, ou ka toujou ankouraje l, ou pa oblije renmen bagay. M pa prèt. M pa prèt. Ay di, pann tèt nou. Si nou vle. Bon, ay di pou nou la, tout nèg ti zozo te mèt mouri. Achte grès kakao. Èske sa rive w deja w ap plumen avèk yon moun, w ap fè sanblan w dous? Ou dous wi, paske, ban m di w, ou ka dous wi, men jan w ap fè kò lè w ap rele anmwey la, ou konn l pa nan nivo sa vre. Pa ban m manti. Paske m konn tout fanm on fwa nan vi yo fè sa. Non, m poko fè sa. Ou poko janm ap pran yon zozo w ap bay yon alsiyis ki pa menm nan nivo zozo w ap pran. M poko janm fè sa. E nou menm medam anba kòmantè yo, nou poko fè sa ti medam? Chaje. Sa vle di si depi si ok e si w ap plumen avèk yon gason ou pa pran feeling kisa w ap fè w ap kanpe plumen an oubyen w ap di l sa oubyen w ap fè yon bagay? M ap di l sa. Kijan w ap di l la? Ok dizon ke aktyèlman la m ap plumen w. M ap ba w bwa. M ap voye kaka konplètman. Kijan kijan w pral fè pou w di m sa? Èske se aprè plumen an oubyen w ap fè yon ti kanpe plumen an? Sa w ap fè? Dizon ke n ap plumen kounye a la m ap voye kaka. M ap jere sa an pwofesyonèl. M pa pral nik mande w sa brit pou m al dekonsantre w nèt nèt. But m gen dwa eseye fè w chanje fason ke w t ap fè l lan. Oubyen m pa oblije fè w chanje l tou. M gen dwa mande w li yon lòt jan. M gen dwa di w m vle fè l tèl jan pito. Paske m konnen tèl jan ka pi bon pou mwen. Li ka plizoumwen. Men m pa pral dekonsantre w sou sa ke w ap fè a. M pa jan de moun sa yo. Ou pa konn kanpe plumen ou menm menm, ou menm? Kòman pou m kanpe plumen an? Bon, plumen se lavi epi m pral kanpe plumen poukisa? Oh, m konn kanpe plumen menm. M konn ap plumen m di m, oh, m konn ap plumen m di m m pap plumen ankò. M fè koken, m bay vag. Yeah, m konn ap plumen m bay vag. Hey, gen moun, gen fanm ki tèlman parese nan plumen yo. Yo konn nan bakchat la, ou desann do a flap. W ap pran ti plezi. Li moute l ankò floup. Ou desann do a flap. M pa nan tout bagay sa yo. M pa nan tout bagay sa yo. M desann do an premye fwa ou remoute l, ou gate vibe la, m desann yon dezyèm fwa. Yon twazyèm fwa, yon katriyèm fwa w fè l. M pran bwa m foure l nan kalson m met pantalon san anyen. M al chita yon lòt kote. M kanpe plumen an. Non, si w fè l plizyè fwa, sa merite pou kanpe l la vre. Si w fè l plizyè fwa. Gen fanm tou, lè w ap bay yon ti pran kabann, lè w ap eseye fè pye a rive la, yo y ap desann pye a fè bagay ki enerve m mesye. Lè w ap leve pye fanm nan nan yon pran kabann, e fanm nan menm li gon pye l ap fè rèd li pa vle desann. M ta. Non, si l twò gwo tou, si moun nan gwo anpil. Non, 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 non. Li ka fè l mal. Leve pye a pa gen kesyon avèk gwosè sa k ap antre a. Leve pye a gen rapò avèk fleksibilite moun nan. Ebyen se sa m vle di w, si moun nan twò gwo epi li pa abitye vrèman, l ap fè l mal. Egzakteman. Yeah. Li ka fè l mal. Li ka pa ka rete vrèman. Ke l pa fè pozisyon an menm. Paske pozisyon sa, si gon bagay ki nève nou, nou menm gason, se lè n ap desann li, epi l ap detire pye a anlè. Ah, di gad figi l mesye. Mwen m apre tout kò m mèt fè m mal men m ap ba w nouvèl. Ban m di w, m pa gen pwoblèm si pandan moun nan bay li jan pou l bay li, apre yon 2 minit li poze. Li di ann vire oubyen ann fè yon ti desann li, la m ap konprann moun nan. Men moun nan kòmsi goumen l ap goumen avè w, ou leve l flip li rale l monte, ou leve l flip ou rale l monte, m ap pichkann ou. Lè ou fè m sa m ap pichkann ou. Konprann, gen fanm ki rebèl. Li renmen tout pòz yo nèt wi. Nenpòt pòz ou mande l la li fè rebèl avè l. Men cheri, pa bliye gen lòt moun sou ling nan tou. Yeah, pa gen pwoblèm. Ki dènye pawòl w ap di avè nou la? M te kontan avè w. Epi fòk ou gen mennaj la wi, degaje w pou gen mennaj la. Ok cheri. Ki lè w vle m gen mennaj la la? Ban m yon dat, ban m yon jou la m montre m afiche mennaj mwen rèd. Demen si Dye ve. Demen si Dye ve aranje nou timoun m ap gen mennaj. E konsa m ye mwen, m tou wil. Depi e sa k ap fè nou plezi m ap ban nou l. Byen fèt. Tout rès vi m e pou nou la li la. Si nou pa vle m gen mennaj, m p ap gen mennaj. Nou vle m gen mennaj, demen si Dye ve la m chache yon fanm la m koze avè l, m renmen epi n afiche. Fò gen mennaj. Ok cheri. Depi l bon pou mwen, depi m fè yon jou nan relasyon m wè l bon mwen m ap rete. Wi, depi l pa bon voye l jete chèche yon lòt. Alèz. La se dènye relasyon m nan. Konbyen tan m fè ladan l? 7 jou. Oh my God. Ou te fè anpil tan wi. 7 jou. Depi sou senkyèm jou m te sipoze bay vag wi. Tèlman m renmen bay dezyèm chans. 7 jou nan yon relasyon. A men ok cheri. Zozo n ap bay. N ap ale cheri. Dakò.